twa pawòl, depi yon Ayisyen lage yo, konnen se sou may yo kanpe. Nimewo 1. Monchè, m p ap ba w manti. Manti. Manti, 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 manti. Pa gen yon grenn pawòl k ap sot nan bouch moun sa apre sa ki verite. Kouri, zanmi m, sou may moun sa kanpe. Nimewo 2, depi w tande yon fraz kòmanse pa. Byen okontrè, e. Pa gen kenn rezon pou yon fraz kòmanse pa byen okontrè, non. Manti, dayè m pa konn pa ki pwosesis mantal pou yon fraz ta kòmanse pa byen okontrè. Sirman menm pwosesis mantal ki fè ke m ap pouse w manti a. Nimewo 3. Bon, wè si m ap bay manti mwen menm, ke m mande Bondye, machin frape chen kay vwazen m. M pa janm konprann poukisa yo foure Granmèt la nan koze sa yo. Men antouka, manti sa a p ap piti zanmi m. Si w kapab bouche zòrèy ou, bonis. Monchè, si w konn sa k pase, frè. Bon, sa a, se lè w te mande prete yon kòb, epi kounye a la a yo rele w pou w remèt kòb sa a, epi w pa gen kòb la pou w remèt. Monchè, si w konn sa k pase, frè m. Kòb lan la. Kòb lan la. Sa a pa yon pwoblèm. Li pa nan men m, men l la. Yeah. Antouka, lage nan kòmantè yo yon fraz oubyen yon pawòl nou panse depi yon Ayisyen lage l, se sou may li kanpe avè w.